Kapon la pa ka ranvwaye demen. Se òm de Dye lan ki rantre lakay ou. M pa konn kote w ap tande m. M pa konn nan ki peyi ou ye. Se òm de Dye lan ki rantre lakay ou. Mwen vin di w tou senpleman, kapon la pa ka ranvwaye demen. Verite, kapon la pa ka ranvwaye demen. An verite, dlo k nan zye w la fò l seche. An verite, kòd ki mare senti w lan fò l kase. M pa konn nan ki sitiyasyon w twouve w. M pa konn nan ki pwoblèm ke w twouve w. Men m vin prezante w yon istwa. Aprè istwa sa, m ap di w si w te gon dlo k ap koule nan zye w, ou mèt seche dlo a. Aprè istwa sa, si w te gon kòd mare senti w, m ap di w mèt lage kòd la. E paske Bondye fidèl. E paske Bondye reyèl. Mesye, la Bible parle l'histoire de Anne. Anne ansanm avèk Penina. Anne ansanm avèk Penina se te de matlòt ke yo te ye. Twouve ke Penina gen pitit e Anne pa gen pitit. Men nan pa lefè ke Anne pa gen pitit, ebyen Penina sèvi pretèks pou l imilye Anne. Gen dosye m ap di w se emergency yo ye pou Bondye. Gen dosye m ap di w se mache prese yo ye pou Bondye. M pa konn konbyen jèn gason k ap imilye. M pa konn konbyen jèn fi k marye lontan men yo pa kapab anfante. Ebyen zanmi ap pale yo mal. M pa konn konbyen pastè malgre sitiyasyon an konplike men moun still ap pale yo mal. M pa konn konbyen evanjelis yo ap imilye. M pa konn konbyen doktè yo ap imilye. M ap di w yon grenn pawòl. La Bible dit, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même et qu'il se charge de sa croix et me suive. Pandan m ap di w pran kouraj, m ap di w mèt sese dlo k nan zye w la. Mesye yo di Penina sèvi yon pretèks pou l imilye Ann. Mesye, Penina ap fawouche Ann. Gen moun yo tann se lè w nan pwoblèm pou yo chwazi imilye w. Gen moun yo tann se lè w nan difikilte pou yo pale w mal. Gen moun yo tann se pandan ke w nan pwoblèm nan yo tou sèvi l kòm pretèks pou yo fè sa ke yo vle fè a. Men m vin di w pa kriye. Mwen vin di w pa rele. M ap di w ka pa w la pa t pi difisil pase pa ka Ann nan. Ou ka imajine w yon moun ki pa ka fè pitit, ebyen, y ap imilye l. Ou ka imajine w yon moun ki nan yon sitiyasyon difisil, se menm moman an tou y ap imilye l. Pandan m ap di w Bondye wè w nan sa ke w ye la, ou mèt sese dlo k nan zye w la. Dosye pa w la, ou pa ni premye, ou pa ni dènye moun ki ladan l. Alelouya! Gen dosye se emergency yo ye pou Bondye. Gen dosye se mache prese yo ye pou Bondye. Penina tèlman imilye Ann, Ann santi l pa kapab ankò. Ann rive yon moman l di c'en est trop. Seyè menm nan peyi a menm papye mwen pa genyen tout lajounen. Mwen vin di w ka pa m nan l pa ka ranvwaye demen. Ou menm ki nan yon sitiyasyon difisil, ou menm ki gon dlo nan zye w, m vin di w ka sa l pa ka ranvwaye demen. Gen moun se petèt nan prizon yo ye. Gen moun se petèt yon pwòch paran yo k ap pale yo mal, k ap imilye yo. Genyen tou se petèt yo marye lontan men yo pa kapab fè pitit. Men m vin di w pa imilye tèt ou pou sa zanmi. Seyè m marye lontan menm yon pitit mwen pa genyen. Mari m ap banm pwoblèm. Mesye Ann rive yon moman Ann di c'en est trop. E Ann pran desizyon pou l monte a Silo. Ann rive anndan tanp lan, kite m di w pwofèt lan pa t kapab konprann Ann. Gen de pwoblèm w ap travèse, pastè legliz ou p ap kapab konprann ou. Gen pwoblèm w ap travèse, manman w, papa w p ap kapab konprann ou. Gen dlo k ap koule nan zye w, se ou menm sèl ak Bondye k konnen l. Gen sitiyasyon w ap travèse, se ou menm sèl ak Bondye k konnen l. E m ap pwofite di w gen de pwoblèm ke w genyen fò w sispann rakonte zanmi l. Ou gen yon sèl inik zanmi. mezanmi, li rele Jezi de Nazarèt. Doulè lan, Àn te santi l vrèman di pou li. Àn te santi l vrèman imilye fas ansanm avèk Penina. Men Àn te pran yon desizyon. Desizyon ke Àn te pran, l te monte a Silo. Malgre pwofèt lan pa t kapab konprann Àn. Men Àn te lage l devan Bondye. Lè Àn te rive anndan tanp lan, pwofèt lan te trete Àn kòm etan donk yon moun ki bwè kleren, kòm yon moun ki soule. Men Àn pa t soule. Men paske sa k t ap travèse l la te vrèman di pou li. Àn kanpe, Àn di pwofèt la, ou konnen fidèl ou pa janm bwè tafya pou l sou. Ou konnen fidèl ou pa janm sèvi ak bagay konsa. Menm yon pitit mwen pa genyen. Gen moun lè yo rive anndan legliz lan, de men yo anlè, se pa de men yo ta leve vre. Men se paske yo gon bagay k ap travèse yo. Tout lajounen m gen dlo nan je. Seyè ban m yon Samyèl pou ènmi m yo kapab wè. Gen de sitiyasyon w ap travèse, w al kot Bondye, gen moun ki p ap konprann ou. Gen de nivo, gen de sitiyasyon w ap travèse, y ap di se fou w fou. Men se pa fou w fou, zanmi. Men se sa k ap travèse w la, ou vin pote l bay Bondye. Mwen vin di w kapòl pa ka ranvwaye demen. M pa konn kisa w ap travèse. Gen jèn gason se imilye yo imilye yo. Gen jèn fi se pale y ap pale yo mal. Gen jèn gason se vwayaje yo vwayaje men yo pa janm ka travay. Men m vin di w kapòl pa ka ranvwaye demen. Sitiyasyon pa w lan pa pi difisil ke sa Àn t ap sibi an. Sitiyasyon pa w lan pa pi difisil ke sa Àn t ap andire a. Ou ka imajine yo t ap trete Àn manman milèt. Gen pastè fidèl yo pa respekte yo. M ap di ou menm ki sou kabann lopital, ka sa ke w ap sibi an pa ka ranvwaye demen. Ou menm ke yo fèmen nan prizon pou enjistis, ka pa w lan pa ka ranvwaye demen. M ap sèlman kanpe pou m di w fè Bondye konfyans. Gen de pwoblèm ki prezante devan w, se Bondye w fè konfyans. Anpil dè fwa pwoblèm mwen ansanm avè w, lè pwoblèm yo prezante, se lòm nou pote yo bay. Men nou bliye si Bondye egziste. Nou bliye si l ap di l p ap janm abandone nou an. Mwen vin di w pwoblèm nou an, an nou pote l bay Bondye. E se sèl Bondye ki kapab entèveni nan pwoblèm nou yo. Ka pa Àn nan se yon emergency li te ye. Paske egzakteman li t ap pwoche kot Bondye, Bondye te reponn li. Mesye, gen jèn fi se kò yo y ap vann. Ka pa w la li pa ka ranvwaye demen. Gen jèn gason gade yo tonbe nan tout sòt bagay ki mal. Paske sitiyasyon an parèt konplike pou yo. Men m vin di w ka sa li pa ka ranvwaye demen. Mesye, gen jèn gason, amèn wi, yon verite yo pa kapab byen viv. Mesye, gen madan marye y al dòmi, yo leve avèk yon dlo nan zye yo. Men m vin di w tou senpleman ka sa yo li pa ka ranvwaye demen. Dosye sa yo li pa ka ranvwaye demen. Paske gon san k te koule. M ap pale avèk yon moun ki fè sida. M ap pale avèk yon moun ki fè timè. M ap pale avèk yon moun ki gon dlo k ap koule nan zye l. M ap pale avèk yon jèn gason yo ap imilye. Mwen vin di w pran kouraj, frè m. M ap pale avèk yon madan marye yo ap imilye. M ap pale avèk yon madan marye, lè mari antre nan kay la, menm salye l pa ka salye l. Paske fwaye w lan li poko beni. Mwen vin di w ka sa li pa ka ranvwaye demen. Mesye, gen madan marye, lè yo antre nan kay la, se yon nounous ki nan men yo. Yo di mwen se avèk yon ti chat y ap jwe nan kay la. Mesye, ou ka konprann doulè sa a. Men m vin di w fè Bondye konfyans. Ou menm ki marye lontan k poko anfante. Ou menm ki marye lontan k poko anfante, y ap imilye w. Ou menm ki marye lontan, y ap joure w manman milèt. Mwen vin di w pa kriye. Mwen vin di w pa rele. Seyè, m marye lontan, menm yon pitit mwen pa genyen. Mari m ap ban m pwoblèm. Yon seri de sitiyasyon w ap konfwonte, se dlo k koule nan zye w. Fanmi l rele m. Se gen de pwoblèm k ap travèse w, se dlo k koule nan zye w. Seyè, ban m yon Samyèl pou ènmi m yo kapab wè tande. Se gen moun ki leve yo pa konn kisa pou yo manje. Gen moun ki leve yo pa konn kisa pou yo bwè. Pa ka ret ankò. Gen jèn gason, gen jèn fi k anba gwo imilyasyon. Mwen vin di w pa kriye zanmi. Mwen vin di w pa rele. Se paske ka pa w la li pa ka ranvwaye demen. Dosye pa w la li pa ka ranvwaye demen. Seyè, menm nan peyi a, menm papye mwen pa genyen. Tout lajounen m. Pa konn konbyen jèn gason ki nan pwoblèm. Pa konn konbyen jèn fi ki nan difikilte. Lopital, doktè a voye m tounen. Li di mwen pral mouri, kansè deja anvayi m. Ou menm ki konn geri, mwen vin legliz la pou geri. Seyè, menm nan. Gen de dosye w gen ou pa pote l bay lòm, men w pote l bay Bondye. Gen de dosye w gen ou pa pote l bay lòm, men w pote l bay sila ki gen tout pouvwa. Car la Bible dit non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille n'est pas trop dure pour entendre. Nan pwoblèm Anèl ta pwoche kot Bondye. Nan difikilte w la, nan pwoblèm ou an, kot kiyès ke w vle apwoche? Kot kiyès ke w vle apwoche? Seyè, m marye lontan, menm yon pitit mwen pa genyen. Mari m ap. Amèn! Paske mwen pa ka anfante. Fanmi l rele m milèt, tout lajounen m gen dlo nan je. Seyè, ban m yon Samyèl pou ènmi m yo kapab wè tande. Pran kouraj jèn fi, pran kouraj jèn gason. Ou pa premye ni dènye moun ki nan sa ke w ye an. Ou pa premye ni dènye moun ki ap sibi pwoblèm sa. Ou pa premye ni dènye moun k ap sibi imilyasyon sa. Mwen vin di w pran kouraj. Mwen vin di w pran kouraj. Mwen vin di w kòd sa k mare senti w lan l ap lage. Mwen vin di w dlo sa k ap koule nan zye w lan l gen pou l seche. Sèlman fè Bondye konfyans. Seyè, menm nan peyi a, menm papye mwen pa genyen. Ou menm k ap tande m atravè lemond, ou menm ki pral gen aksè pou jwenn videyo sa. Ou konn bay. Dosye m avè w la se yon emergency li ye. Lopital, doktè a voye m tounen. Se te zanmi w, frè w Michelet Joseph. M ap di w si w pa t ko abòne ansanm avèk chanèl nou an, abòne. Ou menm ki konn geri, mwen vin legliz la pou geri. Seyè. Nimewo telefòn nou se 9 86. Kite m mouri konsa, papa. 10 20 46. Sèlman w ap mete plis 569 devan. Nou te anba gras Bondye. Nou te anba pwisans Bondye. Mwen renmen nou anpil. Mwen vin di w ka pa w la li pa ka ranvwaye demen. Seche dlo a. Ale, ke Bondye beni w.